Oh. Whew, it's one people out again. I'm so tired right now. M bouke. M fatige, konprann, pou m sot anlè a la, tèt anlè sa la, men pou m moute tout mòn sa la. Konprann, pou m vin kote m ye la. M ap di sa li rèd. Konprann, sa e tou. Sa e tou kote ke nou pral plante bagay yo. Ou ka konstate. Se tou nou pral plante pye kokoye, pye mango. Sa n ap plante. Nou pral plante kokoye yo sou lizyè yo desann la konsa. N ap sèke tè avèk kokoye. Yo nan mitan la, tou sa yo pral gen mango. Pral gen mango ladan yo. Pral gen mango, e tou mwen ka gen seriz tou. Sa se de, sa yon gwo pye mango avèk yon gwo pye zaboka nou koupe la. Sa se bwadchèn nou koupe la jodi a tou, pou nou ka, pou tè a ka gen plis frechè, tankou pou van ka sikile. Men lè w gen gwo pye bwa sou ti pye bwa yo, li fè pa grandi byen. Tout anlè a la, se twou nou fouye, menm jan avèk sa. Pou nou kapab, pou dlo a kapab rete nan tè a lè lapli tonbe. Men, n ap toujou fè sa k rele irigasyon an, kote ke nou gentan gen yon ponp mache deja, yon ti ponp tou piti. Pou nou ale, pou nou kapab, nou pral fouye kèlke bagay la tou, pou nou se ka jwenn dlo nan tè a, m byen kwè tè a gen dlo. Sa se kloti lan. Sa se kloti lan la. Nou pral kòmanse, sa se yon nouvo fil ke nou pral remete, nou pral mete la. Wè Kenson ap bagay li. Nou pral mete l menm jan lòt yo, nou pral mete l menm jan ke nou mete sa yo la. Nan kloti la. Men ok, se te Juan Hyppolite. Kounye a la fòk nan 5 è pral nan 6 è, oswa 6 è pral nan 7 è, yo nan yo, m pa konn ki lè li menm. Depi maten m la, solèy la pral kouche, m la toujou. Se ke travay la se pou mwen li ye, fò m fè l, m pa ka al chita ap ranse. Yo travay mwen pa fèt. Konprann, se ke tout moun ki t ap travay yo, nou voye al lakay yo deja. Nou menm nou ret, nou menm la, nou ret dèyè a. Si w wè machin vè sa lòt bò a la, m pa konn si nou ka wè machin vè lan. Kote machin nan, m pa konn m wè l non. Li bò kot pye kokoye a, si n gade l pou wè. Yon machin vè, yon gwo truck. Sa se yon machin ke mwen lwe. Yon machin pwazon li ye anyway. Yon machin pwazon. Machin nan, yon machin pwazon, ban m fè yon ti, ou ka wè machin nan la, se yon machin pwazon. Se lapli, vit machin nan pa ka moute, se lapli tonbe, lapli ap tonbe anndan machin nan etou, windshield wipers yo pa menm bagay menm, si gon bagay ki sou bagay la, m pa ka netwaye l. Se ke se yon pwazon machin nan ye. Se yon machin solèy, se ke se lapli ap tonbe ou pa ka bagay. Sa yon patnè la, ou la pou voye kout rache la. Sa pa, li achte pye mango yo, pye koko, li ba yo nan men nou. Pou l ka al vann. Tankou lè sa li menm se madanm li se machann li ye. Li achte ba nou pou l ka fè manje, ba yo pou l ka vann. Anben ok, se Juan Hyppolite, yon lòt fwa ankò n a pale plis. Bye.